ki jodi a konstène pa sitiyasyon ki pase nan Gran Nò lan. E lè nou raple nou, 14 out ki sot pase la, te gen yon katastwòf ki pase nan Sid. E 14 desanm, jou pou jou nou ta kapab di l, ebyen genyen yon katastwòf ki tounen pase nan Gran Nò, sitou nan vil Okap, e sa pote ale anpil frè nou ak sè nou ki, m ta kapab di, t ap tante chèche lavi, si m ta kapab di l konsa. Piske se iresponsabilite Leta, nou sot wè l nan Sid, e depi lè katastwòf natirèl la pase nan Sid, pa gen anyen k fèt, lajan debloke. E se menm jan pou Gran Nò, e gen sitiyasyon sa ki pase, pa gen menm yon lopital ki kapab pran an kont, m ta kapab di, ka moun yo. Men de lòt kote, jodi a pa gen yon kesyònman ki fèt pou di ke o venteyinyèm syèk, kòman se fèt-il pou n ap transpòte esans sòti Pòtoprens pou ale nan Gran Nò, alòske la vil di Kap nou konnen se yon vil ki gen, ki benye pa lamè. Sa vle di kisa? Se ke gen posibilite, enben, bato yo, tank ki pote esans yo, nou ta kapab fè de rezèv nan Gran Nò, de rezèv nan Gran Sid, de rezèv nan Grandans pou evite ke petwòl la ap travèse a dè santèn de kilomèt. Sa se iresponsabilite Leta, e nou tout moun konnen sa moun ki pral di se moun yo ki ta al nan pran gaz. Nou konn sitiyasyon peyi a deja, kòmantè sa pou nou menm o nivo Tchoulemendrans e tout lòt estrikti politik yo, li pa twò kenbe. Donk se Leta ki pou pran responsablite l anvan e ke aprè sa si gen repwòch w a fè sitwayen, w a fè sitwayen. Men de lòt kote, e konferans de près jodi an, se pou nou te salye e desizyon Lakou dapèl resi pran nan ka dosye Abelson Gwo Nèg la, ke nou tout konnen Chemen Delivrans, Rekonstwi Ayiti, Feso Demokratik, Inibaz, yon bann lòt òganizasyon popilè e pati politik te plante pikèt yo semèn dènyè la devan Lakou dapèl pou di Lakou dapèl gen 2 dosye enpòtan ke ou tande prè de 15 jou ou pa janm dakò pou bay ak la. Vwaye? Enben pou te bay, pou te rann desizyon an. Enben nan sans sa, nou te tande anpil kesyon lajan ki t ap plane sou anpil jij, pami yo jij Denise Papillon ki t ap mande anpil lajan, nou pa konnen pou ki rezon, enben nou wè yo resi bay desizyon Abelson Gwo Nèg la. Mentnan, e jodi an nou salye sa, e nou twouve ke gen yon avanse ki fèt nan kesyon an, men tou nou vin mande pou ki rezon yo pa tou bay desizyon jij Wendelle Coq la, piske nou tout konnen kisa ministè piblik di sou kesyon an deja, paske ministè piblik di se pou yo fè dwa a demann majistra Wendelle Coq te fè pa devan lakou dapèl. Piske nou tout konnen dosye a te devan dwayen an, e se premyè, pou la premyè fwa nan istwa peyi Dayiti, dwayen an gen yon dosye rive devan l, li pral di li enkonpetan devan yon dosye. Alòske dwayen an se le juge de la liberté, donk dwayen an enkapab pou l di èske dosye a te byen fèt, èske l pa t byen fèt. Sa vle di ke men nan ki sitiyasyon peyi nou ye. On gwoup moun enkonpetan yo pa konn sa pou yo fè, on lòt gwoup moun menm, lè dosye a rive devan yo, y ap fè chantaj, y ap mande dè milyon de dola. E alòske nou tout konnen, lè w di majistra Wendelle Coq, lè w di Abelson Gwo Nèg, se 2 fonksyonè deta. Kote yo jwenn lajan pou yo peye avèk jij Denise Papillon pou yo kapab bay on desizyon? Donk, fas a sitiyasyon sa a, nou menm kòm jenn gason ak jenn fanm k ap fè politik, enben nan sosyete a, nou te toujou di, nou kanpe kont abi, nou kanpe kont, m kapab di pèsekisyon, enben jodi a nou vin mande ak lakou dapèl, prese prese pou yo bay desizyon final, piske ministè piblik deside tranche deja. Kesyon majistra Wendelle Coq la, tout moun konnen l. Jij la pa gen pou wè avèk kesyon Jovenel. Sa majistra a genyen pou wè avèk kesyon Jovenel? Piske tout moun te konnen, selon Gabriel Fortuné e New York Times, se te parenn misye ki asasine li. Èske majistra Wendelle Coq se marenn Jovenel li te ye? Donk lè nou tout konnen ki enpòtans, ki bezwen yon jij nan lakou de kasasyon, paske men Ariel la pral monte konsèy elektoral pwovizwa, li pap bezwen lakou de kasasyon. Kiyès moun ki pral dakò pou yo moute yon konsèy elektoral pwovizwa pou l pa pase devan lakou de kasasyon? Menm lèske nou konnen Ariel se yon ilegal. Donk fas a sitiyasyon sa a, nou vin anonse ak pèp ayisyen an pou nou pran dispozisyon apati de lendi si Dye ve pou n al kanpe devan lakay Belize Papillon, selon sa tout rezo sosyal yo ap di, nan konvèsasyon li te genyen, li te mande dè milyon de dola pou ke l kapab rann desizyon final la ak majistra Wendelle Coq, ki se yon majistra parèy li, e ankò plis ki soti nan menm rejyon ansanm avèk li. Donk tout pwoblèm sa yo ki mete peyi a nan sitiyasyon kote ke lajistis la ajenou, e nou tout konnen lè lajistis ajenou, se peyi a k kraze. Donk mentnan nou menm nou di, nou p ap kanpe, tout kote ki gen abi, tout kote ki gen pèsekisyon, Inibase, Chemen Delivrans, Rekonstwi Ayiti, tout lòt estrikti yo ap kanpe anfas pou nou denonse koripsyon, pou nou denonse abi ak pèsekisyon politik. Mèsi davans. 5 ak 6 mwa depi ke prezidan Jovenel Moïse, tout moun konnen l te mouri nan kondisyon ke l mouri an. Ke tout moun konnen se parenn li k manje l. Jiska prezan n ap pale nan moman n ap pale la, Ayiti se sèl peyi kote ke on prezidan gen 5 a 6 mwa depi l mouri, genyen traktasyon e dilatwa k ap fèt sou ranplasman prezidan Jovenel Moïse, pandan ke konstitisyon 87 nou amande a di aklè e li mete an evidans mekanism kòman pou ranplase yon prezidan lòske ka sa yo prezante. E tout moun konnen tou ke pa genyen akò sou lè lwa. E nou toujou di l, nou menm o nivo Chemen Delivrans, Inibase e tout lòt aktè politik ki kwè ke lalwa, konstitisyon ayisyèn nou amande a, li se bousòl peyi a, li se aspirasyon pèp ayisyen an. E l di kòman pou ranplase Jovenel Moïse. E nou an mwa desanm, jodi a fè nou egzakteman 218 lane de lendepandans depi ke nou pral fete yon premye janvye, tout moun konnen ki se fèt lendepandans peyi a, san yon prezidan nan tèt peyi a. E sa se yon fenomèn krisyal e se premye fwa tou sa rive nan tèt peyi a. Kiyès ki responsab de fè krisyal sa? Ebyen, pèp ayisyen, se iresponsabilite modèl moun ki anndan peyi a, ki ou jwenn yo tout kote. Ou jwenn yo nan yon franj nan sektè prive kowonpi a, tradisyonèl la. Ou jwenn yo tou nan yon franj nan klas politik tradisyonèl kowonpi a. E ou menm jwenn yo tou nan klas mwayèn nan, de moun ki pa kwè ke nou gon peyi, de moun ki pa kwè tou ke Ayiti se grenn peyi e se premye peyi ki bay, ki voye siyal kont lesklavaj e ki te batay kont rasizm, kolonyalizm e esklavajism e ki rete yon referans sou le plan, m te ka di sou le plan de libète jeopolitik. Donk se responsablite moun sa yo. E m panse tou ke nou menm o nivo Chemen Delivrans, nou panse tou ke se yon move siyal pou timoun nou yo k ap leve, se yon move siyal tou pou lajenès, e se yon move siyal tou pou klas politik la, anpil ladan yo toujou ap felisite tèt yo, pandan ke yo pa teni kont ke jodi a, 218 lane, e premye janvye 2022 ap rive san yon prezidan nan tèt peyi a, pandan ke Konstitisyon te deja trase, di deja, tranche sou kesyon sa a, lòske nou nan ka sa, men sa nou dwe fè. Dezyèm bagay, nou menm nou o nivo Chemen Delivrans, nou pwofite okazyon sa tou pou nou salye kouraj, angajman yon ansanm de pèsonalite anndan peyi a, e ki kwè ke se pa ni akò akòkò k ap delivre sa k gen la oubyen k ap bay repons a sa k gen la. E ki kwè tou ke konstitisyon se sèl zouti ki pou rezoud pwoblèm nan. E m felisite yo se paske yo pa pote kole menm jan yon ansanm de palmantè m byen sezi, nou menm o nivo Chemen Delivrans, nou sezi wè yon ansanm de moun swadizan ki te palmantè, ki te senatè, ki te depite, e ki te òm deta, ki t ap mennen leta a, sou lejid lalwa, men jodi a la se yo menm ki fè tout traktasyon posib pou ekate konstitisyon ayisyèn nan e ki nan akò akòkò tèt chaje kont pèp ayisyen an. E nou salye yo, aktè e pèsonalite politik sa yo, e ki nan sektè prive a tou, nou salye kouraj yo e m felisite yo pou pozisyon ke yo pran jodi a la, ke yo rekonèt ke konstitisyon ayisyèn nan se sèl zouti, sèl mwayen ki pou rezoud pwoblèm nan. Tèlke nou genyen Kolonèl Himler Ruby, ke tout moun anndan sosyete a ki, ke nou konnen ki pase de prezantasyon nan echikye politik ayisyèn nan, e nou konsidere tou kòm yon ikon nan antwopoloji politik ayisyèn nan, pou pozisyon ke li toujou pran, e atravè refleksyon akademi politik ke l toujou emèt ki koyeran e ki rasyonèl anndan sosyete a, e ki dakò jodi a, sèl zouti pou rezoud kriz sa a, se konstitisyon 87 nou amande a. E nou pa ka bliye tou le pwofesè Yonel Trouillot ki jisteman dakò, apre tout analiz e tout refleksyon, ki pran pozisyon pou kòm avangadis pou konstitisyon ayisyèn nan. E gen anpil lòt ankò ki, anpil lòt aktè politik ki pran pozisyon pa rapò avèk sa, nou felisite yo, e ki erije tèt yo an bon avangadis konstitisyon peyi a, menm jan avèk nou menm nou fè l, Chemen Delivrans, Inibaz, Aksyon Patriyotik, e Feso Patriyotik, yon ansanm de lòt estrikti politik, e egalman genyen CEJA ki pran pozisyon pa rapò pou pwoteje oubyen defann konstitisyon 87 nou amande a. Nou pap two long, e n ap di popilasyon ayisyèn nan e pou yo rete vijilan. Vijilan paske konstitisyon 87 nou amande a, gen anpil san k koule pou li. Gen anpil moun ki mouri pou li pa rapò a diktati fewòs ki te genyen nan epòk la. E se konstitisyon sa menm jodi a, nou menm onivo Chemen Delivrans e anpil lòt aktè politik nou mande aplikasyon konstitisyon 87 la nou amande a e egalman nou rete pli pre enstitisyon yo. Sitiyasyon degradan oubyen m ta ka di endesan ke pèp ayisyen ap sibi la nan okazyon kote ke nou gen dè zane ke pèp sa a pa janm konnen yon fen dane erez. E se avèk amètim kote ke ansyen prezidan e ki pase yo pa t janm kreye kondisyon pou nou pa t rive la. Jodi a nou pran nan 2 dènye deseni sa yo nou pran 2 mafya ki kenbe leta a, ki kenbe e klas ekonomik peyi an, donk ki mennen nou nan yon delabrèman ekonomik enòm, kote ke pitit peyi an pa ka vakye vrèman a yon ansanm de okipasyon pou ke yo viv kòmsadwa kankou moun. Jodi a, nou pa san savwa ke gen de fwontyè anndan Ayiti ke nou pa ka travèse yo. Chak zòn, chak kwen nan peyi an, se gang, se de moun k ap kreye de gwo malvèsasyon sou popilasyon an. Donk ki fè ke jodi a, sitiyasyon pèp la kontinye ale pli grav ke jamè. Se poutèt sa, nou di popilasyon ayisyèn, gon jou l pral jou, gon jou l ap jou. Paske nou p ap ka rete nan kontèks sa a, paske toutotan nou pa pran responsablite nou kòm pèp. Se nan sans sa a, nou di pèp ayisyen an, nou pral dekoule sou yon batay politik an janvye, paske dezyèm lendi janvye a se yon dat fatidik e ki pral mennen nou nan 7 fevriye 2021, 2022 a, kote ke ki pa gen wout pa bwa, kote ke pèp la deside reyèlman ale nan kou de kasasyon pou pèmèt nou retounen a lòd konstitisyonèl. Se nan sans sa a, nou menm, O nivo chemen delivrans, batay pèp la p ap kanpe paske de moun ki mete pèp la sou nan sitiyasyon ke yo ye la jodi a, enben pèp la di an janvye desizyon an pral rebalanse pou pèmèt kondisyon de vi l repanse kòm moun. Mèsi la.